Wouyy manman gad on fredi mezanmi, fanm ki pa gen mari yo kijan yo fè, ou pa bezwen wè non ti bagay yo rete bab piyanp m ta manje sosis. Mwen, jodi a la ou mèt fè sa m vle m pap met on ti gout dlo sou po m. Pale wap pale anpil la Sabrina ou ka pa benyen? Kiyès ki pral sitire w nan kay la la pou wap mache santi swè anwo moun? Gade tifi mache w al benyen. Pa enmède m tande manman ou pa menm konn doulè m menm, ou menm la ou mèt al benyen nan dlo glase a, aswè a nenpòt kijan papa m ap chofe w. M gentan konnen yon pretèks wap chèche la pou ka fè m fè kòlè nan kay la wi manman ti landeng. Men tou aprè midi an gade, m ap kole dan m nan zòrèy ou m manje l tankou yon bout kwann. Woy, bon sa m di a e vre manman, ou gen papa m la tou disponib 24 sou 24 ki pou chofe w, Mwen m si m benyen wap kite m al ka ti mennaj mwen an pou l ka chofe m tou. Ki bagay ti mennaj sa tifi sa ap vin di m la? Gade, ale fin benyen epi apre sa pran alimèt la, pran de twa bout bwa limen yo epi chita kote yo a kokiye kò w. Wap chofe byen chofe, pa enmède moun tifi. Sa w di a la yon deklarasyon oubyen yon plent? Pale wap pale, mwen m debra m wè l fè fredi konsa, E ti mennaj mwen m santi m ta al lakay li pou li kouvri m tankou manman poul. Humm Love, kouman bouch ou fè gen gou Natacha konsa? Ou t al nan bagay avèk Natacha wi. Relax baby, sa w ap di konsa? Epi tou, kòman w fè konn ki gou bouch Natacha genyen? Oh oh, sa w ap di konsa? Natacha e besti m ye, nou konn bo, lè n ap fè ti antrènman bay, nou konn bo, li bwè bouch mwen, m bwè bouch li. Koze k gen isi? Sabrina chérie, fè m konprann ou non, nan kisa w ye avèk Natacha? Nou nan madoda menn, hein? Kòman w bwè bouch li epi l bwè bouch ou a? Non Love chérie, e pa madoda non, kòmsi la nou konn ap fè ti antrènman nou, nou fè ti bo pou n ka konn lè n ap fè la ti mennaj nou kijan pou n fè, menm si gen dèfwa Natacha konn pran ti dwèt li epi li bay mwen. Retounen nan kòk ou tande. Nou fè ti bo pou n ka konn lè n ap fè la ti mennaj nou kijan pou n fè, menm si gen dèfwa Natacha konn pran ti dwèt li epi li bay mwen. Manman ou wè pandan m ap dòmi pye ouvè talè a konsa, chat la vini li niche chat mwen. Sabrina pa vin wisante m la tande tifi, ou konn sa k pase, al anmède papa w tande, mangouyan. Bonswa papa, jodi a m vin mande w pèmisyon pou m al nan otèl ak ti mennaj mwen. Pa ranse non Sabrina, ou konn sa k pase tifi, al kouche nan kabann ou dòmi tande. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ebyen papa, mwen te mèt rele ti mennaj mwen an pou l vin dòmi avè m. Nono gade yon sezisman. Men Sabrina poze w tande tifi, ou genlè bliye si se yon timoun ou ye. M di w al chache yon kote w grate. Bagay la pral grav wi. Ebyen papa, e grate l grate m wi ki fè m di m ap rele ti mennaj mwen an pou l ka vin swanye l pou mwen. Sabrina, wè si e gratèl ou genyen, gon vye begonn nan kwen kizin nan, pran l epi flite kote k grate w la, pa enmède moun tifi. Ou wè sa w di m papa, yèswa lè manman m te di w konsa vin grate pou li a, sa k fè w pa t di l al pran begonn nan tou? Ou bagay pa menm gen sik ladan l epi l dous konsa manman. Sabrina al kouche tifi, gran bendèk, apyoran. Talè manman kite m di w, tankou la èske lè m fin marye, mari m nan ap ka fè ti floup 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 avè m 3 fwa pa jou? Men Sabrina, c'est quoi ça hein? Qu'est-ce que tu dis? M pap pran kesyon sa nan men w tande tifi. Ok manman m dakò, on dènye kesyon. Tankou èske papa m konn kenbe w li tchoup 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 ou deja jistan l fè je w vire nan vè? Hey, men Sabrina ki mòd kesyon sa yo pitit? Humm, tu frekan wi, tu frekan anpil. Nou pral manje tè wi. Manmi m tande moun yo di konsa depi w fè ti dezòd avèk on moun nan dòmi, se avèk djab ou fè l èske e vre? Wi pitit mwen e djab yo ye wi movèzespri, Lè konsa e pou di m chase w movèzespri ti bobo m papiyay. Oh non manman m pap ka chase yo, jan m wè movèzespri sa yo dous, e lwil poul wi.